Welcome guys, welcome to Farah and Naika. Kòman nou ye? M espere ke nou anfòm. La mwen devan kot Naika, m ap tann ni, ok. Bon, ban m met on ti, ooh, on ti spray, fè video a santi bon. M fatige anpil. Pitit mwen al gentan kote kadèt la, ok. Li gentan on kote ki rele Terrebonne, li gentan Terrebonne, so mwen menm, m pral pase chèche Naika pou nou ka monte lòt bò a, epi pou nou al pase samdi a. Ok guys, so m ap tann li la avan l vini. Dakò? Ou menm ki poko abone ak chanèl la, ki fè l deja, mèsi. Sa ki poko fè l, sa w ap tann pou rantre nan bèl ti medam sa yo, nan bèl team, vin enjoy. So, se yon ti vlog n ap kòmanse kote n ap enjoy nou jodi an. Fè manje, epi jiskaske nou desann lakay nou. Epi se tou. Anyen ankò de serye. So, enjoy vlog la. Ba li yon like. Abone si w poko fè l. Pataje l. Fè yon fanmi w, yon zanmi w abone. So, m gen plis ke 10 minit depi m chita la. E Naika poko ap vini. Li poko ap vini non. Oh, men l ap vini. Enben, ok guys. So, M t ap dous kò m, rete. Gade yon koze, mwen pou di w ou pa dous kò w. Paske m fin fè pitit lavi fini pitit. E bon, mwen pa sa. Vlog ou a genlè la. Oh! Hello guys, kòman nou ye? Avèk de jumelles sa yo prèske eksploze nan lè. E Florence ou ye. Men jumelles, Florence, men jumelles. Tan m renmen. Coucou guys, kòman nou ye? M espere ke nou anfòm, ke la famille va bien, que les enfants vont bien, que tout le monde se porte à merveille. So, nan ti tèt vlog sa, nou te pote yon ti pate pou nou. Mwen te oblije fè vwa off paske nou t ap pale twòp. Lè m di nou pale, nou pale anpil. Pi sa fè kakofoni paske tout moun ap pale an menm tan. Donk la mwen te oblije fè vwa off sou ti tèt vlog sa m pote pou nou an, ki trè trè enteresan. Pa bliye lage yon like, pa bliye abòne, pa bliye fè yon zanmi w, yon fanmi w abòne. Si nou chak nou gen anba chanèl lan la fè yon grenn moun abòne, nou wè kòman n ap ankouraje nou? Ankouraje nou guys, ok? So, nou menm ki renmen fè pate, nou renmen manje pate, tanpri souple, lè n ap fè farin pate nou, pa annik lage dlo, sèl, epi bay farin nan 2 kout pwen atè a, paw, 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 epi n fini. Gon jan pou fè pate. Lè w fè pate, se tout un art, ok? Se menm jan lè w ap karese, ok? Fò w dous avèk pate a. So, mwen menm, ban m ba nou yon ti trik ke manman m ban mwen. Lè m ap fè pate mwen menm, mwen pase farin mwen nan paswa 3 fwa. Gen moun ki pral di, men Farah, poukisa w pase farin ou nan paswa 3 fwa? Men se paske lè w pase farin ou nan paswa plizyè fwa, li pèmèt ke farin nan fen, li pèmèt ke li tendre, ok? Donk mwen menm mwen pase l nan paswa 3 fwa, epi lè m fini m vide yon ti lwil ladan l epi m fwote l nan men m. Ou byen fwote, depi lè la a, farin ou gentan lejè. Ok, lè w ap manje pate a. Donk, lè m fini apre sa, m mete ze ladan l. Mwen ba, woule la ze a avan, m woule la ze a jiskaske ze a rantre nan farin nan. Epi se la m pral mete dlo sèl. Epi dlo sèl la, souple, se pa sèl avèk dlo sèlman. Fòk nou mete ti epis sèch ladan l, tankou mwen menm m konn lage ti pèsi, ti bagay ladan l. M fè ti pate m byen gou, fò pat lan byen leje. Ok, mwen m gen medsen nan men m. Mwen doktè, mwen enfimyè, mwen machann pate, mwen avoka, m tout bagay nèt mwen menm. E viv n ap viv! E viv n ap viv! Gad on ti kè m fè pou nou. Gad on ti kè. Donk pa bliye lage on ti kè anba videyo a souple. Donk la timoun fin fè ponyèt. Kounya la, men farin nan. Men farin nan, fò ka sote kòd a farin ou. Fò ka leve farin ou konsa, fò ka vire farin nan pou pate a byen lejè. Sa se ti fòs ke nou te prepare pou nou mete anndan farin nan. So mwen menm, lè m ap manje pate, fò pate a gen zo. Fò pate Fara gen zo. Fara pa manje pate san zo. Fò pate a zo. Nou te koupe ti zonyon, ti pwavron, byen pike, nou fè yon ti vinegrèt. Sa se ze pou nou mete anndan pate a. Apre sa, lè w fini, lè w fin bat farin ou, mete farin ou nan yon ziplòk, yon sachè, whatever, pou ka mete l nan frijidè, pou farin nan ka byen molas. Epi, boum! Men pate a! Byen dore. Pat la byen fen. Gade byen timoun. Gade pate a pou wè, gade pat lan sou kote ki antoure pate a. Byen fen, li pa mastòk. Lè m di nou m gen metye nan men m nan, nou pa konprann non. Enjoy video a tande guys. Bizou. Welcome to Farah and Naika. So guys, nou gen envite donè. Nou gen Stacy, nou gen Andy, nou gen Samira. Nou pa aplodi pou mwen. Nou gen 3 Oh, men. Nou gen 3 super envite ki avèk nou jodi an pou yon ti challenge. Nou pral gade kiyès nan yo 3 ki plis konnen nou. N ap poze yo kesyon. Nou fèt nan pla menm. Wi. Nou grandi nan pla menm. Amen. Nou sipoze konnen m. Alelouya. Pa gen moun ki pa ka pa konnen m isit la. Ay, Sè Kris mwen. Gade si nou pa konnen mwen. Figi nou. Lè m di nou figi nou. Figi nou. La blancheur de ça. So. Bestie. Ale non. So, rete branche ansanm avèk nou pou nou asiste avèk challenge sa. Moun ki genyen yo, se kòrèk. Moun ki pa genyen, dans la moun ki pa genyen, moun ki pa genyen, drèt dans la farine. Donk, nou ap kòmanse. Èske men m ap rive? Men m tèlman kout, e m ap jere de jimèl mwen yo. N ap pito wose pou m rive. Ok, premyè kesyon. Ok. Nou prè? Ant mwen menm avèk Farah. Wi. Kiyès ki pi jantiy? Se yon kesyon pyèj. Nènèn. Oh, oh, e mwen m pa janti? Lè w plonje tèt li, m pa janti? Plus calme, elle est plus calme que toi, enfin, qu'elle est plus gentille que toi. Non, pa oblije. Wi. Oh, m pa pi janti pase w, Naïka? Sometimes. Hey! Bon, sa la, kesyon sa, sa depan. Kesyon sa n ap kite l pase. Sa depan. N ap kite l pase, paske la. Desan Clève. Ki koulè prefere mwen menm avèk Farah? Vè. Men vè la pou ki moun? Vè la pou ki moun? Vè la pou ki moun? Vè pou Nènè. El pa pou pèsonn. Clève, ti kola gade Clève, gad Clève, gad Clève timoun. Sa pa kite l pase. Ou menm Ceci. C'est ma couleur préférée. Donc, lavande et bleu pour Tati Naïka. Ok, pou mwen? Et pour Tati Farah, jaune. Wè, m ap fè, wi, Naïka. Ale. Et toi, Samira? E ou, Samira? C'est pas juste moi, j'ai tout fait. Ben, ou sot tande, Non, mais je sais que c'est bleu, ouais. Non, kounye a w ap reponn pou Farah sèlman. Pou mwen. Pour Tati Farah. On connaît. Tati. Non, mais j'ai pas fini, j'ai pas fini, j'ai pas fini. Allez, allez. Non, nou pa ka fè l twò long. Paske nou pa gen plis tan. C'est le rose. Ah, le rose, j'aime pas le rose, je déteste le rose. C'est quelle couleur à la fin? Rouge et noir. Yeah. Oh wow, nou gen twa bèl timoun sou chanèl la. Ben, nou prezante nou Blanche-Neige et Blanc-Neige. Non, non, non. Lui, c'est, je sais pas, moi, c'est juste Fontaine. Figi an di. Allez, deuxième question. Troisième? Bon, wi, ann konsidere l kòm dezyèm paske premye an pa twò bon. On poud blanch te si m gen nan figi. Ok, bay non konplè Marvin. Eh boy. Non, pa kite Non konplè Marvin, nou mande yo timoun. Moi, je vais le dire. Avance-toi, Samy, avance, chérie, pou l pa ka pase. Moi, je dis en deuxième. Samira, tu commences. Non. Oui, tantôt on a fait comme ça. Maintenant, c'est comme ça. Avanse plis. Ok, ben, c'est devan tab la. Merci. Allez, on n'a pas beaucoup de temps. C'est Zaou, mais je sais pas c'est quoi son nom de famille pour ça. Ton nom de famille, Oh, sa se fè ke ou pa konnen non fanmi la. Ok. Ouais, pase. Mais c'est Marvin Zaou. Ouais, Zaou, ouais. E pou Cleve? Ok. Ah, Levinsky Stewart. Ok, moi je sais. Moi c'est Levinsky Stewart Guérinus. Ah. Les deux perdants. Non, Les deux, allez, moi j'ai dit la majorité. Eh ben, ok, on Pa gen koken, an di, an di, Non, pa gen bon, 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 bon. Ok. Andy n'a rien dit, n'a rien dit. Mais toi, tu vas avoir alors ici ton 19 francs. Ok. Eh, vous pas dans l'eau. E paske w ap redi, w ap fè koken. Ok. Se pou sa l gen nan zòrèy la, wi, li tèlman poze anpil kesyon, non? Ki moun ant mwen avèk Farah ki renmen pi sikre? Manje sikre. Toi, t'aimes pas le sel. Kiyès ki manje plis sèl? Toi. Menm pa. J'ai pas dit. Farah, saj desizyon. Saj desizyon. Li tou fè. Samira avant, Samira avant. Allez, Samira. Elle a déjà fait toute seule. Mieux de le faire toute seule au lieu de. Samira tout pou lòt. Andy, Andy, Ah, mais c'est Andy. soi. Ok. Bonne recette. Byen pase. La farine dans la face, c'est soi. Kesyon sa, li bay, sa va depann de chwa e de gou, bay koulè, bay sa. Kiyès ki pi konn abiye ant mwen menm ak Farah? Oh. Oh. Mwen menm pa fashion. Ben, Tati Farah. Oh, men nou Ouais. e kapab nou tou lè de tou. Ouais, E kapab nou tou lè de. Sa va depann de chwa, de gou nou. Ouais, c'est ça. Si nou renmen abiman ki pi oze, se Farah. Ouais. Ouais. Ok. Bref. Nou va pran ti farin nan sa. Ant mwen menm avèk Farah, ki moun ki pale pi fò? Oh, ki pale pi fò. Tati Naïka. Tati Farah. Ah, ok, non, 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 non. Farah! Tati Farah! Elle est Naïka. Eh, koute li menm, li poko menm reponn menm. Non, nou gentan debake. Eh, elle a même pas répondu, elle doit se baigner dans la farine. Pa grav. Allez, Samy, droite, chérie. Sage décision. Samy, elle est gentille. Eh, avoue. Eh, li pa peche li menm pa. J'ai pris moi aussi parce que Ok. j'avais pas répondu. Ant mwen pi Farah. Je vais pas mettre là-dedans. Ant mwen plis Farah. Moi. Ki moun ki pi hot, ki pi cho? Oh, ben Tati Naïka. Ouais, Tati Naïka. Sage décision, les filles. N a konnen mwen ki pi cho, nou toujou ap di mwen ki pi cho. Men cho li nan. Eh, e pa ou ki pi cho? Ki dat de nesans Farah? Ban mwen jou pi mwa. Ah! La nou tout pral plonje dans la farine. Gade sou tèt nou m ap vide l. Ki jou fèt Farah, guys? Se Se Èske n ap plonje pou kont nou oubyen nou vle nou fè l? N ap plonje pou kont nou. Plonje. Nou pa konn jou fèt mwen. Ok, si je donne, Ouais, c'est en décembre, mais Ouais, c'est vrai. Ouais, c'est en décembre, mais le jour. C'est en décembre, elle est. Mais attends. 4 desanm! 4 desanm! 4 desanm! 4 desanm! Tout le monde. 4! Mes cheveux quoi? Men yo pral lave, pa grav. Ok, donk se 4 desanm si jamè nou bliye. Avant-dernière question. Ah. Ale, chwazi youn. Ok. Oh my God. Ki moun ki, ant mwen e Anaïka, kiyès ki pale anpil? Pale anpil. Toujou ap blablabla. C'est pas moi qui va commencer, c'est Se ki ki kòmanse? M gentan kòmanse anpil fwa. E ou menm ki kòmanse. Eh, yo, yo kòmanse anpil fwa. Yo, yo pa vle di. Men se ki ki va kòmanse? Samira. Qui va prendre le risque? Ki moun ki pale anpil? Samira. Ok, je Ki moun commence. ki pale anpil, ki toujou ap bè, ki toujou jwenn yon bagay pou di? Mais non, Mais Samira. Entre moi plus Farah. Je sais. Mais moi, je prends le risque. Bon, sa va depann de lè w vin la, sou tankou Jako, w ap pale anpil. Naïka? Moi, j'ai dit les deux. Non, konpare mwen Aucun des deux, aucun des deux. Naïka pa janm ret atè. Ebyen, yo tout ap pran, yo tout ap pran paske youn pa reponn, menm lè w pa reponn. E Naïka. Mais moi, j'ai dit les deux. Non, men les deux a pa ladan paske m pa pale anpil. Alors, c'est pas grave, c'est moi. Vous aimez pas parler beaucoup. Moi, oui. Non. Ok, sa se dènyè kesyon. Question de piège. Oh non. Question de piège. Ant mwen menm a Naïka. Kiyès ki pi cool? Kiyès ki pi cool, ki toujou gen vibe, kiyès ki toujou enjoy ant mwen menm a Naïka? Youn ap veye sou lòt. Kiyès ki pi cool? Gade w ap di lè chat yo gen plizyè koulè nan. Ki toujou ap bay blag, ranse, ri. Mwen menm a Naïka. Les deux, sa vle di les deux? Ouais, les deux. Defwa m gen vibe. Parce que dans Naïka, parce que ben oui. Avec moi, hein, vous fermez jamais votre bouche. Donk, guys, sa ka di ki pran avèk les J'ai dit les deux. Les TikTok et tout et tout. Tati Farah, Tati Naïka est plus du genre à donner des blagues, à donner des choses comme À ça. déformer les mots et les gens. Ouais. À donner des noms d'animaux aux gens. Ou menm eksplike poukisa les deux a. Explique, explique-toi. Parce que vous donnez toujours des blagues. Non, mais pour Naïka, du côté de Naïka, pourquoi elle est plus cool? Parce que, par exemple, hier, elle dit toujours la même chose que de Samira et c'est drôle. Ah, bah, ce qui est arrivé à Samira. Par exemple, Et pour moi, et toi, ben, pourquoi je suis cool? On était obligé de raconter mon L'histoire du histoire à caca? la caméra, là. Est-ce que c'est de l'histoire du caca que tu parles? De la fille qui a touché du caca? Allez, Samira, pourquoi Naïka, pourquoi Naïka est cool? Ah, moi? Naïka est cool, ouais. Ah, parce que elle nous rappelle tout le temps des trucs les plus méchants, dans le fond. Des trucs les plus rigolos. J'ai honte! Quelle tante! Quel exemple! Et moi, pourquoi je suis plus cool? Parce que toi, tu veux toujours faire des TikTok, puis tout de suite. Seulement des TikTok? Non, pas juste des C'est ça votre souvenir en moi? Non, non, mais pas juste ça, mais c'est un exemple. Ah. C'est juste TikTok. En tout cas, si tu meurs today, là, tu seras la fille de TikTok. La TikTok. Ouais, mais c'est celle qui est méchante. Non, j'ai pas dit qu'elle est méchante. So, se ti challenge sa, m kontan nou. Enjoy li. Nou konnen m ase byen. Pa twò. Garde! Garde Farid! Et Sam, Sam, tu me regardes? Touché un peu à votre médecin. Ah, je suis gentille, hein. T'as vu ce que tu m'as fait? Hey, na degaje nou netwaye tout sa yo, tande? Ouais, moi, je Bye, guys! Bye, love. Abonnez! Partagez, like. Bisous, bisous! Commentez si vous avez aimé le coup que j'ai fait à Tati Farah puis Tati Naïka. Ouais!